Ça va? Ça va. Mesye sa pitit, li tèlman ap ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. L ap imilye m, li gen yon lòt fi l ap imilye m. Kòman l ap imilye w la? Jan w tande a. Bèl fanm tankou w pitit pou kite gason ap imilye w? Kisa l ye cheri, men pale avè m. Kisa w genyen cheri? Cheri, èske m pa t di w konsa ke kay mwen pral bout? Fèm kay mwen rive pou m peye l. M bezwen lajan. Ou konnen m p ap travay. M deja di w kay mwen rive. Kay mwen rive pou m peye l. Lè kay mwen rive. Deja wi cheri. O o, nou pa vin bay piyay nou menm nan Pòtoprens. E l konnen m p ap travay. Kounye a enbesil la kwè w wi. Enbesil la. Men li menm li konnen w p ap travay la wi. Pase sou li. Hello tout fanatik mwen yo, jan nou konnen l deja se aktris pa nou Jess. Aktris Winnie. Nou konnen l deja. Bonsoir. Bonsoir. Fi sa, sa w gen w vin gate videyo nou la? Mezanmi m ap prezante nou aktris Guevara. Vin chita, vin chita, vin chita. Pale avèk fan yo. Salut! M pa vin pale avèk fan la. Eskize si m di nou sa wi mwa. Ey, m pa konprann. Double vizaj nou kanpe l, ban m yon ti enfòmasyon de li non. Men se sa n ap di fan yo la wi mezanmi. Di m li anvan. Sa vle di w pi cho pase nou. Kòm ou la w ap tou tande. Ban m esplike nou fan. Nou te gen yon ti difikilte tou piti ke nou pap ka lage l sou FL Production ankò. Donk n ap jwenn swit lan sou Bestes Film. Donk apati de jodi an, degaje nou pou nou al abòne avèk chanèl Bestes lan pou nou ka jwenn rès double vizaj yo. Timoun gade! M santi gade, m santi son jwa k antre nan kè m, waw! Pale! Timoun banm fè swit la. Pa bliye moute sou chanèl Bestes Film nan, abòne, like, kite yon ti kòmantè. Si nou renmen janm ye a, kite yon ti kòmantè pou mwen. Epi patajel tou wi. Timoun m pap rete non, yale kite m. Mwaa!